Lòt kesyon nou genyen, si ou pa t gen mennaj, èske ou t ap renmen avèk chilyen? Si ou pa t gen mennaj, èske ou t ap renmen avèk chilyen? Reponn mwen kesyon sa a byen rapid wi. Bonswa tout moun, bonjou tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl mwen an, ou menm ki te deja nan fanmi an e byenvini a ou menm ki pral fè pati de fanmi an kounya. M ap mande w, si w pa t ko abòne, m ap mande w pou ou fè sa kounye a pou mwen, m ap kontan anpil. E si ke ou te abòne deja, m ap di w mèsi anpil, anpil. Ou toujou lakay ou, fè kè w kontan, pran chèz, chita, rantre, fè sa ke w vle. Ok, m ap mande w avan videyo a kòmanse pou ban mwen yon like paske m ap pote yon gwo zanmi, yon gwo bout tonton moun pou nou ki se Fayou Seraphis. Li se yon YouTuber también. Li gen chanèl. M ap di w si w pa t ko abòne avèk chanèl li an, fè sa kounye a pou li. E si ke ou te abòne deja, mwen kontan anpil ke ou te gentan fè sa pou li. Ok. Jodi a n ap gen pou nou fè yon ti videyo kesyon repons. Ann ale, ann nou swiv ansanm avèk nou. Ann nou swiv. Mes amours, m pral kòmanse videyo a la. Videyo n fè a se kesyon repons. Mwen se Fayòl, pou moun ki potko konnen m, e ti zanmi m nan se Melida, pou moun ki potko konnen m. E nou mande w silvouplè abòne avèk chanèl nou an. Chanèl mwen an se Fayou Seraphis e chanèl zanmi m nan se Edmond Melida. So, kesyon an ale pou premye kesyon an li. Mwen menm k ap kòmanse? Wi. Kòmanse. Ki souvni ou sonje lè w te piti? Kòmsi yon bagay manman w te di w, osinon papa w te di w, m pa konnen. Ok. M sonje lè m te gen 7 an, paske manman mwen kite mwen a 7 an. Manman m pa mouri non. Li la. Manman m kite m a 7 an, mwen sonje lè m te gen 7 an, avan ke manman m t ap deplase, l te toujou ap di, Dada, m gen yon bagay pou m di w, m gen yon bagay pou m di w. Men l pa t janm te di m bagay sa pou jiskaske m te vin aprann ke li. M te panse l al Pòtoprens, paske se sa nou te konnen, pou jiskaske l te vin arive kite nou, nou te twò piti tou. Mwen menm avèk ti frè m nan, ti frè m nan te gen 5 an. Sa se souvni mwen gen de 5, de 7 an. A no jou, mwen raple m, mwen toujou ap wè m tankou ti kat kat kon timoun yo konn di a. Lè manman m ap di m sa. Ok, e ou menm Fayou? Mwen menm souvni pa m, mwen sonje lè m te timoun lakay mwen, se mwen manman m te pi renmen. Manman m mèt kwit, manman m te renmen kwit viv pou tout timoun. Mwen menm, e yon ti ponyen diri, yon ti kras espageti pou mwen. Enfant gâté. Mwen renmen pou l toujou kite yon ti ponyen diri pou mwen, e yon ti kras espageti, sa pou Fayòl, sa pou Aya. Yo te rele m Aya, sa pou Aya. Ya. Premye, dezyèm kesyon ki se? Ki manje prefere w? Manje prefere m diri a legim. Se li m sot manje la. So, men yon manje m renmen anpil, anpil, anpil. Apre sa m renmen labapen. Moun ki moun nan pwovens yo, yo konn labapen. M renmen labapen anpil, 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 anpil. E ou menm ki manje ou prefere? Gade Fay ou gen menm manje ansanm avèk mwen. M panse pifò moun renmen diri a legim. M panse pifò moun wi renmen manje sa. Li gou vre. Li gou, m mèt di m pa, ah, m pap manje, m pap manje diri, m pap manje diri, mm. Depi diri a legim nan parèt e lè vant mwen ap pete. Lè m pa kapab ankò wi pou m bay vag paske m feel li, m renmen l anpil. Apre sa, kisa m renmen? Kisa m pi renmen? M pa kwè m gen yon bagay m pi renmen ke diri a legim. M pa kwè m gen yon bagay m pi renmen. Ok, Fayou, yon lòt kesyon. Twazyèm kesyon, ki pi move eksperyans ou fè deja, kisa w fè deja ou regrèt? Ah, Fayou, Fayou kole mwen. Ki pi move eksperyans mwen? Ok, m pa ko ka raple m non. Ok, sa mwen fè mwen regrèt pito, mwen ap raple m. Moun pa konn vrèman regrèt paske w t al lekòl non. Men mwen regrèt ke aprè m te fin fè filo, m pa t aprann yon bagay teknik pito, m te. Ou konnen, lè ou timoun ou Ayiti, ou fèk tèmine, tout sa k nan tèt ou, se ale nan inivèsite. M te ap fokis pou mwen ale nan inivèsite, bay. Menm kote m te fini an vre, m te vin arive ale, pandan ke manman m ak papa m te gen pwojè pou mwen. E m te okouran, men m te still vle ale. Mwen regrèt sa paske mwen pèdi yon ane, mwen fin fè anpil sakrifis. Mwen gen yon videyo pou mwen fè pou m pale nou de sakrifis mwen fè, yon sakrifis mwen te fè pandan ke mwen te nan inivèsite sa, ki te ka koz vi mwen, kòmsi m te ka mouri deja, paske m fè yon gran gran sakrifis, m ap fè yon videyo pou sa. E malchans pou mwen, mwen pa t fini l, mwen pa t fini l, e mwen tounen isit lan. Mwen still retounen refè filo ankò, konprann? Mwen still retounen refè filo ankò pou mwen ka valide etid mwen, pou mwen retounen aprann ankò. Mwen vrèman regrèt m pa t aprann yon bagay 6 mwa, 1 an m te fini. Se sa, m panse ki pi move. Bagay mwen pi regrèt, men eksperyans mwen pa vrèman raple m nan. Ok, Fayou. So, m te ka di eksperyans pa m nan pou la, li menm jan, m vini pou m di igual, li menm jan, paske mwen menm tou lè m te vin isit an 2017, li menm li fè 1 an, paske ane a se 1 an yo mande, men ane pase yo te mande 2 zan. Ane pase m t al fè 1 an lekòl, e ane sa a m al fè yon lòt ane lekòl. Sa vle di ke mwen te tèmine Ayiti, m al nan inivèsite, m fè 3 zan nan enfimyè, e apre mwen vin isit, lè m vin isit, malgre tout papye m yo legalize, ni nan ministè edikasyon nasyonal, ni nan ministè afè etranjè lan, mwen vin isit avèk yo, yo pa kite m etidye, si yo mande fòk se 2 zan m al fè. M pa konnen si apre chita pale ki fèt ane sa, ane pase, chita pale ki te fèt, ki fè ane sa yo mande pou moun ki gen papye yo fè 1 an. Men ane pase, lè m t ale a se 2 zan yo te di pou m fè, sa vle di dènye pati klas la isit li gen 4 klas, se 2 zan pou fè 4 klas la. So se pi. Ok. Katriyèm kesyon nou. Èske w gon moun ki make vi w deja kòmsi kèk moun ki fè w bagay pou ou, osinon ki te ede w anpil anpil? Anpil moun. Oh! Anpil moun. Men m vin arive pa gras tou, m pa t atann. Vrèman. Oh, si e kesyon sa, wou. M gen anpil moun. M ap kòmanse pa matant mwen. Matant mwen, gran sè papa m, ki leve mwen apre 7 an ke manman m te arive kite nou, pa kite nou non, manman m te arive al chèche lavi pou nou yon lòt kote. Mwen gen anpil zanmi ankò, anpil zanmi ankò, ki zanmi ki pwòch. Oh! Wi, Fayou. Gen lè yon lòt videyo m ap fè, mes amours, paske m gen vrèman anpil moun ki pran swen m, anpil moun, vrèman anpil moun. E m panse yo konnen, yo konnen paske m toujou di yo sa. Kounya W ap fè m ri. So, wi, mwen menm tou, mwen menm tou, m gen premye moun ki make vi m anpil, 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 se manman m, paske papa m mouri, kite nou tou piti, kite nou kat la tou piti. Manman m bat lavi di, bat mizè pou l ba nou kat la lavi, fè nou kat la vin gwo fi, gwo gason, kòm moun yo konn di. Apre sa, yon lòt moun ankò, fanmi moun m pa menm konnen ki make vi m anpil, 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 se yon fanmi blan ki te konn ede m peye lekòl depi lè m te gen 3 zan. Mwen antre nan fakilte, toujou Ki 3 zan, bebe? Wi, 3 zan bebe, ki toujou A nos jours? A nos jours, jis kounye la, m chili la, toujou ap voye kòb lekòl pou mwen. Oh my God! Wi, toujou ap voye kòb lekòl pou mwen, toujou renmen m. Le maten, se yo k pou di m bonjou avan, e leswa tou, se yo k pou di m bòn nwi. Toutotan m pa antre sot lekòl, yo pa pral dòmi. So, depi lè m gen 3 zan y ap ede m, pou jis jounen jodi a, yo toujou ap ede m. Wow. So. Vrèman bèl. Sa vrèman bèl. Apre sa, katriyèm e senkyèm kesyon nou, èske zanmi w trayi w deja oubyen ou trayi yon zanmi w deja? Oubyen ou trayi zanmi w? E si m trayi zanmi m? Sa ka rive mwen trayi yon zanmi m mwen pa okouran. Men mwen menm, pa volonte pa m pou m fè yon moun mal. Èske zanmi trayi w deja? Èske m ka di wi? Te gen yon malantandi, kon di moun yo konn di an. Paske m pa gen anyen, nou te an kòlè, nou tou de an te vin arive an kòlè, m pa t vle tande. Epi a. Wi, mwen te, nou tou de a te an kòlè, youn, e pa youn non, mwen menm mwen pa t chwazi tande l, mwen pa t chwazi tande l pou m te konnen kòman sa te pase ou pa. Epi m te vin chwazi padone l san mande l kòman sa te ye an reyalite. M vin bay sa vag. Se twò ta kounya, li p ap ka esplike m ankò e mwen p ap ka mande l ankò paske li pa fè pati de vi sa ankò. Mwen vrèman dezole, men mwen te gentan mande li padon paske m te aji pa emosyon, petèt li te vrè konsa l te non, m pa konnen. E ou menm Fayou? So yeah, ki jan m te ka di sa? Ou konnen pi gwo, sa m ap pale nan kad lè m te piti. M sonje lè m te piti, wa, m te tèlman renmen goumen, chak jou m goumen lekòl. M te vin rive yon lè tèlman m te goumen lekòl, tout m ap fè twazyèm m ap goumen lekòl, lè m al nan direksyon yo konn manman m bon moun. Yo p ap, lè m al nan direksyon an, yo p ap voye m al chèche paran m men yo tou kale m. Yo pa bezwen konn sa m te gen a timoun. Yo pa bezwen konn sa m te gen a timoun nan depi m al nan direksyon an li kale m tèlman m te dezòd. E sa k fè anpil jèn tifi k ap leve bò lakay, mwen menm avè yo jis kounyela a, kòmsi kounyela a nou vin granmoun, nou vin granmoun, nou pale men kòmsi timoun ki leve menm kote avè w, k al pran dlo menm kote avè w, ki pral lekòl ansanm avè w ta dwe pi bon zanmi w, so m pa gen twòp. Paske lè m te piti m te tèlman renmen goumen, goumen, tout jounen m ap goumen. So, se sa. M pa t konn goumen lekòl mwen. Se sa, apre sa. A e kòk batay yo te rele m vre wi. So, se sa, apre sa, pou mwen. Èske yo fè rasis avè w deja Chili? Ok. Mwen ka di wi. Wi, gen bon moun konsa tou gen rasis. Mwen, yo fè rasis avè m nan machin, paske yo p ap chita menm kote avè m. Amwen ke gen anpil, pa gen anpil plas, yo chita menm kote avè m wi, yo rasis. Konsa tou gen bon moun tou. So mwen menm tou m rankontre anpil rasis Chili, men dèfwa sa pa tèlman ban m pwoblèm paske rezon ki fè sa pa tèlman ban m pwoblèm, mwen panse paske pa gen anpil tan depi imigran ap entegre nan peyi an ki fè rasis lan yon ti jan kòm moun yo konn di to rasis lan yon ti jan elve. Men lè kòmsi Ayisyen kòmanse gen plis tan nan peyi an, so p ap gen tèlman twòp rasis ankò. Ok. Ya. E lòt kesyon nou genyen, si ou pa t gen mennaj, èske ou t ap renmen avèk Chilyen? Si ou pa t gen mennaj, èske ou pa t renmen, èske ou t ap renmen avèk Chilyen? Reponn mwen kesyon sa a byen rapid wi, m bezwen tande. Wi, selon kè m. Poukisa ou t ap renmen avèk Chilyen si Si m renmen yo, si m renmen youn, wi, men si m pa t renmen, m pa t ap renmen avè l paske renmen kisa l ye? Se kè w. Renmen se kè. Mwen si m pa t gen mennaj, m t ap renmen a ti gason k chita dèyè m lekòl la. Pa yon non videyo mete l. Yon ti flè k chita dèyè m lekòl la ou menm ki voye di m li renmen m. Tout jounen l ap di ti granmoun nan di m li renmen m. Yo tèlman karesan, mwen m t ap renmen avè l. Wi, non Chilyen, sa fòk nou di l. So, Chilyen karesan anpil anpil. E se si yo konn lòd, fi pa bat, gason pa bat fi, se fi ki pase gason kèk sabò dèfwa. Men gason pa bat fi, so yo menm pase pou yo ta nan bri avè w, yo pito. Ou wè lè Chilyen, plis, ti gason wè nan klas la, li t ap pale avè m, li di m gen mennaj wi. Li fè aya, se te yon gason ayisyen, ou wè nou toujou ret byen, nou toujou ret byen, nou toujou nan menm gwoup la. Men yon gason ayisyen lè w ta di w p ap renmen avè l, li tou èlmi avè w. Wi, l ap tou èlmi avè w. Ya, si m pa t gen mennaj, ti gason sa li t ap mennaj mwen. So, paske m renmen l, men nou pa ka ansanm paske m gen mennaj. Lòt kesyon m genyen, èske eksperyans ou Chili se yon bon eksperyans ou non? Wi, trè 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 bon eksperyans. M pa ko gen ekonomi vrèman, men m fè fas avèk anpil bagay ke m pa t konnen. E m santi ke m fè fas tou avèk lavi. Vrè, vrè, vrè vi. Paske Ayiti, mwen still sou kont paran, mwen still pa ka itil tèt mwen yon mèrd, kon di moun yo. Mwen still, menm yon sachè dlo, si m pa genyen, m ap mande moun. Se vre m p ap travay. Se vre m p ap travay kounya, men e pa menm bagay. E pa menm bagay. Trè trè bon eksperyans. So, pou mwen, wi, eksperyans mwen Chili se yon bon, bon, bon eksperyans. E, fò m di sa, mwen wè plis avni, kòmsi plis avni nan, petèt m te ka di nan 10 an ankò, si m byen pran san m Chili. Mwen al lekòl, mwen travay, mwen fè ekonomi, mwen wè plis avni nan 10 an Chili ke pase ke Ayiti. Lontan. So, sa vle di, eksperyans mwen Chili se yon bon bon eksperyans. E, yon bi ki te fè m kite, ki te fè m gen lide kite Ayiti, m te di, waw, lè w fini, fò w gen zanmi, Yo mande w pou gen eksperyans travay, pou jwenn, e w pa ko ap travay. Yeah. So, poutèt pou m te ka, m te renmen pou m te al yon kote, pou m te ni ap travay, ni al lekòl, pou m te ka ede tèt mwen, e ede fanmi m tou, tou sa. Yeah, eksperyans mwen Chili se yon bon eksperyans. N ap mete fen paske videyo an ti jan long. Wi, nou pral mete fen la, nou gen lòt kesyon toujou. Men yon lòt fwa, nou ka fè. Men videyo an ti jan twò long deja, li pa bon pou nou. Mwen ta renmen ke nou gade videyo a. Si ke nou gade videyo a jis la, n ap ekri Team Fayou, Team Dadou. E mèsi anpil, anpil avèk tout moun ki te pran tan pou gade. M konnen petèt tout moun p ap gade l, men m konnen gen moun k ap pran tan pou gade l. Ou menm ki ap gade videyo a, mèsi anpil. M ap fè w konnen ke mwen renmen w anpil, mwen gen yon ti boul nan kè m pou ou. Nou renmen w anpil, anpil. So, mèsi, mèsi, mèsi ankò. Voye yon zanmi w vin abòne avèk nou, vin swiv nou, jis pou ede nou, pou ede nou avanse tou sa. Mèsi avèk tout moun yo, nou renmen nou anpil. Wi, oh, Fayou, nou pa dwe bliye sa. Mèsi avèk ou menm ki te deja abòne deja. Nou tou de a fèt, nou fèt rive avèk 1000. Oh my God! Wow, nou fèt rive avèk 1000 abòne. Nou vrèman, vrèman kontan. Nou rive a 1000 abòne a gras a ou menm ki gade videyo nan. Si ke ou pataje l, gras a ou menm tou. E m ap tou di sa nan videyo a, mwen gon tiraj mwen vle fè. Tiraj lan se pou moun ki pataje videyo m yo. Si ke ou pataje videyo m yo, w ap voye yo ban mwen, w ap voye foto yo ban mwen. Pa Facebook, Facebook mwen ki se Melida Edmond toujou. W ap voye l pa Facebook mwen, epi, moun k ap genyen an, l ap genyen, mo yo ale, ok? So, mèsi anpil avèk nou tout. Mèsi, mèsi, mèsi ankò. Nou renmen nou anpil, anpil. Mèsi, bizou. Fè bizou pou moun yo. Bye, fanmi Fayou yo. E pa pa di bye, fanmi m yo. Bye, fanmi Melou yo. M renmen nou tout anpil, anpil.